Li inakseptab pou n ap kontinye tande jan de ka sa yo nan peyi Dayiti. Li pa posib. Kote timoun 11 an ap mouri grangou, lafen ap tiye timoun 11 an anndan peyi a. Li posib pou n ap kontinye kite timoun ap mouri lafen? Yo pa ka jwenn manje pou yo manje. E tandiske gen gwo lajan, gwo bout tonton lajan k ap debloke pou al gaspiye nan kanaval. Li pa posib mesye. Mesye se pa peyi n ap fè. Fòk nou aranje nou mesye pou nou di yon bagay. Fòk nou aranje nou pou nou fè sa n ap fè a mesye. Li pa posib. N ap mande a Moïse Jean Charles, èske li pa gade videyo sa a ki sou rezo yo? Guy, n ap mande w èske ou pa wè videyo sa a? Kisa w ap di popilasyon an? Moun k ap swiv ou yo, moun ki moute abò revolisyon w lan, kisa w ap di yo? Nan nivo n rive la, nou pa ka desann pi ba. Kot nan kafou nou ye la, se yon chwa ki genyen. Swa w sa oubyen w pa sa. Nou pa gen lechwa ankò. Fòk nou fon jan anndan peyi a pou n fini ak jan de bagay sa yo mesye. Li pa posib. Li pa posib pou timoun kontinye ap mouri. Gade sa k sot rive yon timoun tou dènyèman la. L al pran yon ti pen a ji nan yon makèt, lapolis manke tiye l. 3 jou wi. Yon timoun 11 ans li pa manje epi grangou touye l. A ki konsyans pou wap tande bagay sa yo kap fèt yo nan menm zòn sa? A ki konsyans pou wap gade moun ki abite koabite avèk kochon, gen moun nan abite nan yon ti chanm epi l koupe l an 2 epi l mete kochon nan lòt bò a? A ki konsyans? Epi ou menm wap dòmi nan otèl sèlman. Ritz Kinam, Montana, ou nan sesi, ou nan sela, ou ap woule a machin blende, e pandan gen anpil malere malerèz ki pa menm gen yon kote pou yo dòmi. A ki konsyans? A ki konsyans? Mouche Leta, a ki konsyans? Epi w ap gonfle lestomak ou, ou gen pouvwa, ou sesi, ou sela. Men a ki konsyans? Pou wè kijan ti pèp sa ap soufri, a ki konsyans? Mwen m ta mande mwen mouche leta yo, moun ki nan leta yo, èske nou janm pran yon ti tan pou n desann anndan Site Solèy, vin gade kijan moun ap viv? Mwen revòlte avèk soufrans pèp ayisyen an, m pa kapab ankò! Mwen m pa kapab ankò mwen menm! M pa kapab ankò! M pa kapab ankò! Twòp moun ap mouri nan sosyete! Mwen menm m pa kapab ankò mwen menm! M pa kapab ankò! M pa kapab ankò! M pa kapab ankò mwen menm! M pa kapab ankò! Twòp bagay nan peyi konsa, m pa kapab ankò! Se pou Bondye di yon mo! Se pou Bondye di yon mo! Nou pa kapab ankò! Nou pa kapab ankò mwen menm! M pa kapab ankò! Nou pa kapab ankò mwen menm! Mwen m pa kapab ankò mwen menm! A ki konsyans w ap woule byen woule w e pandansetan moun ap mouri grangou, w ap bay zam, w ap bay bal pou tiye pwòp ti ayisyen yo ki pa gen anyen, ki pa konn anyen? Kisa moun konnen nan zòn nan la? Nan ki bagay politik moun ye nan zòn nan la? Nou pa menm gen manje pou nou manje pou nou ta nan politik moun. A ki konsyans? A ki konsyans?